N ap di bonjou avèk sila yo ki gen chans tande nou ak nan maten, e bonswa avèk sila yo ki gen chans branche nan aswè. E n ap di yo byenveni sou chanèl Ann Chanje Pou n Vanse. E se yon chanèl kote ke nou pa bay, nou pa fè nouvèl. Objektif nou se wè kòman ke nou kapab enfliyanse kominote ayisyèn nan, e kèlkeswa kote ke li ye, yon fason pou ke nou aprann yo dè choz ke nou gen bezwen e demen si Dye ve pou ke nou kapab vanse pou nou prepare yon demen. E nou gen dè enfòmasyon an menm tan ke nou kapab ba ou e ke nan an plis ke n ap fòme kominote nou an, men tou sa ke nou fè, nou fè dè refleksyon sou kèk pwen ki gen dwa fè aktyalite. E li kapab ap fè aktyalite nan peyi etranje, e nan mond lan, nenpòt kote, e sitou an Ayiti. Paske objektif nou se fè yon enpak pozitif sou, premyèman, mantalite e pèp nou an, e ayisyen, e yon fason pou ke nou kapab avanse. Mwen pa t vle di anyen sou dosye lanmò prezidan, paske m panse ke fòk yon Ayisyen je l ta bouche, lespri l ta bouche nèt, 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 pou l pa ta konprann ke zafè jistis y ap mande toutan pou prezidan, ke yo konnen ke sa p ap janm fèt. E men pou reyalize ke p ap gen jistis pou prezidan, fòk ou rive e konprann tout rezon prensipal yo, gen anpil lòt rezon, men rezon prensipal ki fè ke yo asasinen li. E premye bagay ke m ta renmen fè nou konnen, genyen 2 peyi nan mond lan ki gen abitid asasinen prezidan, depi ke prezidan an pa nan enterè yo. 2 grenn peyi nan mond lan. E malerezman pou nou, 2 peyi sa yo, se yo menm ki gen anbasad nan peyi a. Se yo menm ki rele tèt yo zanmi nou. Brèf. Ok. On pase sou rezon ki fè prezidan mouri, kèk nan rezon yo. E Ayiti pa gen dwa gen wout, e ke l ap fè wout. Menm Preval te di ke youn nan gwo zanmi nou yo, si yon prezidan bezwen fè wout Ayiti, yon prezidan ayisyen bezwen fè wout Ayiti, fòk se an kachèt pou l fè l, paske pi gwo peyi nan mond lan, gwo zanmi nou, pa vle nou gen wout. Dezyèmman, agrikilti. Dayè yo te fè nou siyen akò pou ke nou pa janm pwodui diri. Bon, se sa demokrasi y ap pwone an pote pou nou. E se menm demokrasi sa, e ke depi prezidan vle panche sou agrikilti, pou wè si ke nou te kapab pwodui yon pati nan sa n ap konsome, ebyen li pa nan avantaj yo. Paske se kay Etazini nou achte diri. E twazyèmman, prezidan fè yon gwo kou kote ke li rive mete yon chaje dafè Larisi e nan peyi a. E pa bliye ke, mwen bezwen raple tout Ayisyen sa, nou menm k ap gade videyo sa. La Inyon Sovyetik, alepòk, Linyon Sovyetik, se premye peyi nan mond lan ki te rekonèt endepandans Ayiti. Ha! Linyon Sovyetik, se premye peyi nan mond lan ki te rekonèt endepandans nou. Brèf. Men pou ki rezon ki fè ke p ap gen jistis pou prezidan nou? P ap gen jistis pou nou antanke pèp? Rezon an li senp. Ke se madan prezidan Martine Moïse k ap ranse, ap di, ap rele jistis, jistis, jistis. Dayè, prezidan an mouri, Martine pa ka di ke se pa aksepte l aksepte lanmò a ki fè ke yo pa tou pa ratibraze tout fanmi an. Moun sa yo se sa yo t ap fè. E prezidan Jovenel Moïse aksepte pran lanmò a. P ap gen jistis paske peyi, pi gwo peyi nan mond lan, se yo menm ki asasinen prezidan. Pou ta gen jistis, lanati ap fè nou jistis. Men, yon aparèy jidisyè ki kontwole Ayiti, ki achte, m panse ke nou konnen ke p ap janm gen bagay konsa. Sepandan, sepandan, sa ke mwen konnen, sa ka pran 15 an, sa ka pran 20 an. Etazini gen pou l peye sa l fè a. Ha! Sa ka pran 15 an, sa ka pran 20 an. Men m konnen ke y ap peye asasina prezidan Jovenel Moïse. Y ap peye l. Jounen jodi a, nou rete apre lanmò prezidan, ou ka remake ke yon bagay ke mwen te diskite avèk kèk zanmi, ke mwen pa t janm gen chans e pale sa sou rezo an, se afè tranbleman de tè ki fèt nan Gran Sid lan. Tranbleman de tè sa, se yon bagay ki planifye pa menm peyi ki patisipe nan touye prezidan, menm gouvènman sa, ki monte nan mwad janvye ane sa, nan gran peyi enmi ki rele tèt yo zanmi nou yo, yo pwodui tranbleman tè lan, se yon fason nimewo 1 pou fè bliye dosye lanmò prezidan, sa pa mache. 2, pou kraze tout enfrastrikti ki te fèt ni an matyè denèji, enfrastrikti woutyè ki te fèt nan gran depatman sa, Nip, Grandans, Sid. Twazyèmman, pou ke te gen yon okazyon pou sektè prive ki ap pwomote biznis yo nan peyi a e ke yo menm y ap sipòte a, te jwenn posiblite pou ke yo te ofri gouvènman kèk èd, diri, lèt, vye bagay ekspire ke yo pa t janm vann depi lontan, an echanj, an echanj pou ke yo elimine tout anilasyon vye kontra panzouyis Privè te fè avèk bann vòlè sa yo depi sou Preval. Kontra kouran, kontra awopò, kontra waf, kontra pò, tout sa yo nèt. Se te yon lòt, se youn nan rezon ki fè ke nèg yo al kraze Gran Sid. Men, m pral ba nou yon nouvèl ke okenn lòt moun pa t janm ba nou. E medya ayisyen yo p ap ka ba nou l paske yo pa konnen l. Paske moun sa yo ap chèche evenman. Yo jwenn evenman paske yo kreye evenman pou yo nan Pòtoprens. Gang pasi pala, gang Matisan, gang Kwadèboukè, gang Taba, gang Petyonvil. Gang ap frape nan Pòtoprens. Preokipe lespri tout moun, men yo bliye Gran Sid. Hum! M ap ba nou enfòmasyon sa, tande. Gade, ou menm ki gen dout de enfòmasyon m pral ba w la, ou ka rele Ayiti. Chèche yon moun ki moun zòn m pral ba ou an la, e ke yo menm y ap konfime sa pou ou. Ou sonje ke lame Etazini, Etazini deplwaye yon gwoup sòlda nan Gran Sid, pa vre? Ok, trè byen, yon gwoup sòlda nan Gran Sid. E sou pretèks ke pou te al asiste e moun yo ke tranbleman de tè lan, fo tranbleman de tè lan, te kraze kay yo, moun ki nan lari. W ap remake ke gouvènman ayisyen an ke Etazini mete, pa janm ale nan Gran Sid, yo pa janm gen okenn pwojè malgre tout kòb ou tande, byen ke lajan sa yo gen dwa pa rive vre, men tout pwojè ou tande, tout sa yo te pwomèt yo, tout pwomès yo, men Gran Sid, w ap remake ke pa gen yon minis, yon senatè, yon depite, youn nan moun sa yo ki pale de zòn sa. Ebyen, mwen sonje ke Louko Désir toujou konn ap di nan emisyon Maten Deba, yo ta renmen konnen kisa Ariel Henry bay Etazini an echanj pou ke li kapab lib pou l ap fè tout sa l ap fè la yo, renye an mèt e senyè. Ebyen, fanmi mwen yo, frè m mwen, sè mwen yo, chanèl Ann Chanje pou n Vanse ap ba nou enfòmasyon sa a. E se premye chanèl ki ba nou li. M ap mande pou ke nou pibliye enfòmasyon an. Gade, share videyo sa, voye link lan bay tout moun ki sou kontak ou. Voye link lan bay tout moun nèt ke w gen sou kontak ou, ke l te sou YouTube, ke l te.